fin lave yo? Men cheri, m gentan kòmanse lave pi fò nan yo. Se kite m kite l, rès yo ap woule nan machin nan, m di ok m ap vin pran ti van la. Epi pandan papi chita di m ap fè ti pa lave. Lè w gen travay pou fè, w pa vin chita pou ap ranse, ok? Mwen m kouche anndan an, m ap fè yon ti rilaks mwen paske m fatige, ou vin chita la w ap ranse, pil kilòt sa yo Ziggy. M te konn di w pinga w lave kilòt mwen nan machin. M pa di w sa deja? Men cheri m konn lave yo a men tout tan. Èske m pa di w sa deja? Wi. Ok, w al mete yo nan rad yo, ou pa triye rad yo Ziggy? Sa yo m te mete yo la konsa paske m konnen rantre m rantre m ta pral retriye yo. Tonnè! Ou te mete yo la konsa, men sa w chita ap fè la m mande w, kisa w ap pale a papa m la? Kisa ki enteresan n ap pale? Mayou, nan zak konsa, m pa konn kisa nou fè avèk, e si mwen yo tou mwen menm. Yo pa vin nan pèsonn non m pa ka wè yo. Men Don, ou gen slip w ap chèche ou pa wè yo? E paske m pa konn si Mayou pran yo, li rantre nan chanm li an, m pa konn si se sou ou ke yo ye, m pa konnen. Pè John, si w ta gade gwosè m, ou ka fè nenpòt 20, m pa wè mwen k ta met slip ou non, Pè John. Oh, papa, papa l ap derespekte w an fransè? Non, se pa derespektan. Pa, nou alèz. Mwen ak Pè John nou ba l blag nou. Se blag nou, nou ba l. Papa, ou tande? Nou ba l blag. Èske ou tande? Ou chita spend twòp tan avèk ti gason sa. Nan fanm ki pale avè l. Papa, ou chita spend twòp tan ansanm avèk li. Apa kounye a l ap di w an fransè? Men l ap di w an fransè. Ou pa t di l gad gwosè w, li pa t ap, slip ou pa t ap bon pou li. Se la mwen mete. Dèfwa, si mwen bon tou depi ansyen. Ke ansyen, elastik yo konn yo bon pou mwen tou. Ebyen cheri, eskize m. Pè John. Cheri, m pa nan eskize ansanm avè w. M pa nan eskize ansanm avè w. Dayè, ni kilòt mwen, ni rad blan yo, m pa bezwen w lave yo nan machin. Ah wi. Paske fòk ou pran kilòt yo pou w ka byen foubi yo, Wi. pou yo lave, pou fouk yo byen lave. Wi. Ok? Wi. Ok? Wi. E sa m wè k nan machin yo, poukisa yo nan machin nan? Yo te nan machin nan paske yo potko fini, m di kòm. Se pa sa m di w Ziggy. E rad kilòt sa yo m wè k nan machin k ap lave a, poukisa y ap lave nan machin nan? Sa yo se, m pa t wè lè yo. Ou pa t wè paske ou pa t byen triye rad yo Ziggy. Paske ou pa t byen triye rad yo. Ziggy, wè kilòt sa yo? Wè kilòt sa yo? A la men pou lave yo tande. Gen nan sa yo toujou pou triye. E lè ou m pa konn sa w ap fè la, leve, leve. Ale, ale non, ale non, ale non, ale non. Fout ou anndan. Ale non.